M retire w nan screen nan. Yes, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? So, nou konnen deja, mezanmi, chak jou, e midi 7 è, nou vin la, nou live, e pou nou pataje sa nou konnen, pataje konesans, ankouraje nou, and make sure ke nou konprann ke lavi a pa fèt sèlman de zen, lavi a pa fèt sèlman de lòt vye live yo, but li fèt de bagay pou ka mete nan lespri w, e w konprann ke pou ke w kapab chanje lavi w. So, nou nan tough time, e bagay yo di deyò an la kounya la, e nou konnen zafè coronavirus lan li deyò a, li ap ravaje moun, and make sure ke nou pa mete sa. Alright, so, but nou konnen nou toujou la nou menm pou nou ankouraje nou. So, sa nou pral fè la jodi an la, mezanmi, nou live, tankou nou nan tit live la di an, avèk yon moun, yon nouvo moun ki fè siksè nan gwoup Ti Kawòl lan. So, kliyan sa, se yon kliyan ki fèt, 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 fèt vini. M kwè misye vini le 12 oubyen le 13, misye fèt antre nan pwogram nan, and then store misye an li menm li ap mache. So now, youn nan rezon ki fè m vin mennen misye aswè an, se paske anpil moun, anpil moun konprann ke ay, biznis se biznis, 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 e pwoblèm, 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 risk, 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 p ap mache, p ap mache, se sa ke yo met nan tèt yo. But, mezanmi, a jodi an la, m vle ke nou pataje eksperyans yon lòt moun. Nou konn prensip lan deja, mezanmi, depi nou branche, silvouplè, se share live lan pou ke fanmi, zanmi k ap gade live lan kapab vini, and then vin gade live lan ansanm avèk nou tou. So, nou wè Laura moute, Ayanis moute, e Manman Bawo moute, share live lan pou nou, e Taina, sa k ap fèt, kòman w ye, and Manman w fèk moute la, please share le live. Ok, so m ap share live lan tou mwen menm, avan menm ke mwen rale e mennen zanmi nou sou screen nan kounya la. So now, ban m yon segonn pou m share live lan, e nou menm tou, m vle ke nou fè de mèm. Ok, nou fè de mèm. Share le live, silvouplè. Share live lan, share live lan, share live lan. Isma Joa, sa k ap fèt. Isma Joa, e ou, e avan m te fè store avan yè, wi. Isma Joa. Ok, bon bagay. Alright, so Aviol, sa k ap fèt. Aviol, sa k ap fèt. Guest Eliezer, sa k ap fèt. E share, kontinye share live lan, mezanmi. E paske tout moun, yo bezwen wè, yo bezwen konprann, yo bezwen tande. And then, otomatikman ke yo wè, e y ap kapab konprann. Alright, ban m share live lan sou paj pa m nan kounya la. And then, nou pral mennen zanmi an sou screen nan, and pou ke nou kapab pale. Men mezanmi, share live lan, share live lan, share live lan, share live lan. Paske twòp move news deyò. Nou bezwen de news kote ke n ap kab di, oh, ok, e pa gen pwoblèm vre. Genyen news pou n bezwen pou n di, pa gen pwoblèm. Oh, kote misye, apa misye ale? Misye ale. So now, ban m yon segonn. Ban m voye chache. Ban m voye chache misye ankò. Ban m voye chache misye ankò. E ban m yon segonn, m voye chache misye ankò pou nou. E pou l vin la, pou l vin pataje avèk nou, ok, pou l vin pataje avèk nou eksperyans li nan pwogram Ti Kawòl la. So now, youn nan bagay pou nou konnen, youn nan good news ki genyen pou moun ki vle fè biznis e ki anba live lan, e se ke China kòmanse ap moute, China ap moute, e China li menm, li genyen kèk factory ki kòmanse ouvri, ki kòmanse ouvri. So, sa vle di ke se bon nouvèl pou moun ki ap fè biznis, ki ap fè dropshipping, and bon nouvèl pou tout moun an jeneral, paske manifakti yo kòmanse ouvri, tout bagay kòmanse ouvri, so li enpòtan e pou ke nou selebre gwo news sa yo ki ap moute a. So now, ban mwen, e nou gon ti pwoblèm teknik la, pou mwen ale tou, an fèt, tou a vini. E m pa wè l la, e m voye, e l ap vini, l ap vini ankò kounya la, ok. Etazini vòlè machandiz, zen an melanje. Guest Eliezer, fè respè, fè respè avèk Lafrans ou an. Ah, Etazini vòlè bagay Lafrans ou an. So now, ban m yon segonn, ban m rale misye mete nan kamera kounya la, and konsa n ap kapab kòmanse pale, e misye pral share eksperyans li, e kòman e li te anfen antre nan pwogram nan, poukisa l antre nan pwogram nan, e nan yon tough time konsa, kisa li menm li ka aprann nou? Kisa li menm li ka aprann nou? So, li vrèman, vrèman enpòtan pou ke nou konprann, li enpòtan pou nou konprann nan tough time, fòk nou pran desizyon ki ap ede nou. And misye li menm, li te pran desizyon an, and nou pral wè èske desizyon an ede. Nou pral live avè l kounya la, ban m yon segond, m pèdi l kounya la, li te la, but m just pèdi li. Ban m yon segond, e kounya la, ok? So, alright, so, nou gen Aviol, Isma, e anba live lan, e nou genyen e Ayanis, m pa wè lòt moun yo ankò non, e Jerry Smith, e nou genyen e Jean Pierre, e sa k ap fèt, nou genyen e Marlie Celestin, Marie Celestin, bon bagay, e Marie Celestin, e fanmi m ou ye? Alright, ban m yon segond, mezanmi, m ap rele misye sou screen nan kounya la, ban mwen yon grenn segond, ok, nou pral monte kounya la, ok? Alright. Alright, so, misye ap moute kounya la, te gon ti pwoblèm teknik. Alright, so kounya la, mezanmi, youn nan bagay pou nou konnen, e kisa ki dropshipping nan, e èske moman sa se yon moman pwopis pou moun fè dropshipping? Anpil moun ki konn vin anba live lan, e konnen n ap pale chak jou de dropshipping, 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 dropshipping. And pwoblèm ki gen an se ke, mezanmi, moman sa la, li tough. Moman an se yon moman ki tough anpil, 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 anpil. E èske ou ka fè dropshipping nan moman sa la? Premye bagay m di nan live la, m ap kòmanse, m di l, ok, so, manufacturer yo kòmanse ouvri China. Yo kòmanse ouvri China, which is good, good, good news for dropshippers or for anybody doing Amazon FBA or nenpòt business online ke w ap fè. So, ok, misye moute kounya la, ok, so, mwen gen zanmi avèk mwen kounya la, ok, m gen zanmi avèk mwen kounya la, ban m pran ni, e mesye Junior Joseph, ou live, e sa k ap fèt, pale moun yo kiyès ou ye, e prezante tèt ou, and di moun yo kilè ou te antre nan pwogram e Nèg Ti Kawòl la. Ok, ankò yon fwa, Rabi, pèmèt mwen di w, se yon gwo plezi li ye pou mwen sou gwo platfòm sa ansanm avèk nou jodi an. Kòm ou sot di l deja, non pa m se Junior Joseph, e avèk anpil kontantman m antre sou plato a la pou m kapab vin bay moun yo de twa detay de Ti Kawòl e ki jan de enpresyon ke mwen menm mwen jwenn nan ouvèti ke m te pran, nan desizyon m pran pou afè Ti Kawòl lan. E ankò, non m se Junior Joseph e m la pou mwen bay temwayaj e jan ke ekip Ti Kawòl yo kanpe solid ansanm avèk mwen. Ok, bon bagay, bon bagay. So, youn nan rezon k fè m plis vin pale avèk ou la, e m pral montre moun yo screen ou. Ou ap gade nou live e chak jou, epi ou just deside antre nan pwogram nan. So, kòman eksperyans de gade, kòmanse gade live lan, paske nou, like, ok, kilè w kòmanse gade nou, paske n ap fè live lontan, and kilè menm ou pran desizyon, ou di, you know what, e ban m antre nan pwogram nan. Paske si w ap gade nou lontan, nan tout bon tan k te genyen yo, se kounya la nan peryòd kowona sa la, poukisa se nan moman sa ou te fè chwa antre nan pwogram nan e kòman pwosesis lan li menm li te ye, pou ke moun k ap gade w la yo, kit moun k antre nan pwogram nan deja ou menm poko antre nan pwogram nan, pou yo ka pale moun yo de eksperyans ou e kòman pwosesis lan te ye. Ok, ankò yon fwa, frè pa m, Wabi, fò m di w se yon trè bèl kesyon ke w poze m la, paske li pran m yon ti tan, e kòm anpil lòt moun, m t on ti jan parèt skeptik avèk Ti Kawòl, sa gen 1 an de sela. E, ou wè, se yon bagay m te just rete, m wè l, m tande l, epi m just, m antre ladan l. Sa k pase, se ke 1 an de sela, pandan m t ap gade Facebook, alò w konnen dabitid nou toujou ap, n ap browsing, n ap tcheke paj, n ap gade, epi m wè gon moun ki parèt anba liy nan, m wè k ap di, mezanmi, nou kapab, yes, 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 nou kapab, di, oh, amèn, e mon lòbèy. Konsa m di l. Mwen m panse se yon nouvèl k ap pral pase avèk Ayiti, k ap tonbe. Epi kounye a de la e tan pou m fè bagay yo brèf. E mwen tande piblisite ap fèt pou Ti Kawòl. Si ke ou gen pwoblèm, si ke ou wè ou menm, ou la, w ap travay chak jou, ou wè ke ou pa kapab fè lajan, ou pa ka rantre l jan w ye an. Donk, ou stuck. yon kote, ou pa ka konnen kòman pou ou avanse avèk finansyal ou. Donk, nou vini, Ti Kawòl, nou pa pè, nou avanse sou nou pou nou kapab ede kominote ayisyèn nan avanse. Donk, m panse sou sa, epi m di, bon, e petèt, bon, byen antandi, m konn eseye lòt bagay sou entènèt deja, e m te depanse anpil kòb, bèt anpil kòb tou, e men m te toujou pa dekouraje, m kenbe la, epi m kenbe ti djòb sou kote, m di, bon, m konn Bondye ap ouvri yon pòt, ap gon Ayisyen kanmenm. Alò, ça se dit comme ça, men m pa t janm panse ke yon jou vrèman m pral wè l. E Bondye pote yon solisyon. E se sa k fè m la pou m di, e sa ke m jwenn la kòm rezilta nan Ti Kawòl, 1 an aprè, m pran desizyon, e m pa t pran l konsa pou kont mwen. E fò m byen di w, mwen te pale avèk fanmi m, madanm mwen, pitit mwen, paske lakay mwen m fè tout bagay mwen avèk matir. E avan m pran desizyon, monchè, e fanmi m trè kore ansanm avèk mwen, yo te sipòte m nan sans sa a, e yo di, monchè, e pran l, paske toutan w ap eseye, vrèman vre nou bezwen yon solisyon, paske n ap travay, n ap travay di, mwen genyen apeprè, bon, mwen fò m genyen 19 an depi m ap travay isi Ozetazini. Ou kòmanse travay a 3 zan oubyen? Non, monchè. Fò m byen di w, depi lè m antre isi, m vin isi a laj de 18 an, menm 18 an tou, nèg jwenn travay pa la gras de Dye, epi nou kòmanse ap frape. Ok, ok. E se la. Alright, so, youn nan bagay ke moun ap di kounya la, se ke yo nan peryòd karantèn, yo nan konfinman, and yo just pa vle envesti, ou konprann, pa vle envesti. Youn nan bagay ke m toujou di yo mwen menm, nan moman sa la, m ap travay lakay mwen, se paske m t ap fè yon bagay online ki fè m ka chita lakay mwen pou m travay. Si ke m pa t gen yon bagay ke m t ap fè online, m pa t ap gen okenn rezon pou m te chita lakay mwen travay. Kounya la n ap pale la, gen yon pakèt, pakèt moun ki pèdi travay yo, e ki just pa konn kisa, ki pa konn kisa, e ki sen pou yo rele. E 1 an w ap swiv nou, kounya la, ou pran, like, ou pran desizyon. Èske l pa t difisil pou ou pou te di, ok, nan peryòd sa a la, tout moun lakay ou, èske se negatif lan w pran, ou chanje l an pozitif, oubyen ou te just pran desizyon an vag, vag konsa? Bon, monchè, e pou m byen di w li, nou les Haïtiens, nou vrèman, e nou jije lè Ayisyen parèy nou fè yon bagay. Donk, m te nan limit sa. Donk, pou m byen reponn ou, wi, m retire l lakay mwen. Mwen di, bon, si m vle avanse finansyèman, donk, il va falloir que mwen kwè nan tèt mwen, epi m bay gwoup Ti Kawòl la yon chans pou ede m vrèman, si vrèman m vle akonpli yon bagay nan vi m. Donk, w a imajine w depi 18 an, yon nèg w ap travay isi nan Lèzetazini, ou pa vrèman wè yon ekonomi ki ase stab, m ka di. Donk, kounye a, bon, wi, m pran yon desizyon, m di, m ap envesti nan tèt mwen, men m ap envesti nan Ti Kawòl pou m kwè nan sa k ap fèt la. Paske si w pa kwè nan tèt ou, ou pa kwè nan sa k ap fèt la, ou p ap janm pran yon desizyon, w ap toujou rete menm kote w ye a. Donk, se youn nan rezon mwen la jodi a pou lòt moun ki pa fin tèlman kwè, pou yo kwè, paske mwen menm mwen se yon temwen okilè de sa k fèt, sa m jwenn nan Ti Kawòl. Ok, ok. Avan ke m montre moun yo screen ou, e pou menm moun ki nan pwogram nan la ki ap gade live lan la tou, youn nan bagay ki genyen se ke, jan nou fè pwogram nan, nou, pou moun k ap gade la ki pa nan pwogram nan, nou bati store lan pou ou, and then nou ba w yon kou epi pou gade kou an. And nou tout ka admèt la ke se pa tout moun ki antre nan pwogram nan ki jwenn siksè ke ou jwenn nan. Men ou menm, nan yon ti tan ki tou kout, tou kout, tou kout, tou kout, men ki sa w fè. E nou jwenn sa e deja, e gen anpil moun ki fè li. But m ap di w mèsi tou paske ou deside parèt nan live la, paske se pa tout moun ki vle parèt nan live lan. Gen anpil moun ki timid, yo di, hey, you know what, pa montre screen mwen, e m p ap parèt nan live la, mwen timid, bla, bla, bla. Menm si yo text nou, oubyen yo voye testimonial lan ba nou, yo di, hey, you know what, pa poste l sou Facebook, pou yon rezon ou pou yon lòt, but, e depi yo di nou sa, nou oblije respekte yo. Mèsi ankò paske ou deside vini e montre moun yo figi w. And pale de sa. So, nou gen kou yo ke nou bay, e m dakò ke ou ka loge la pou fè tout sa w ap fè yo la, men èske w te konn dropshipping deja? E kijan, èske w panse kou an, pwogram nan, ki nivo difikilte l, oubyen ki nivo fasilite l? Pou ou menm ki, e m pa konn si w konn dropshipping deja, ou panse w ap reponn sa pou moun yo la, and then antre nan pwogram nan epi swiv etap yo, and pou arive fè sa w fè a la. Ok. E premye kesyon an se, pou m reponn ou byen, non. Mwen pa t konnen dropshipping. E gen pafwa m konn ap browsing nan entènèt, mwen konn wè moun ap pale de li, men m toujou di, bon, petèt se yon bagay ki gen yon bagay a wè avèk, nou konn wè lè yon moun ap fè shipping pou Ayiti nan yon lòt peyi. Donk, se sa m panse konsa. Ok. M pa t konnen l. E dezyèm bagay ke w mande m, se ke, èske, ki kote m kòmanse nan etap la, paske menm lè nou genyen, kòmsi, nou genyen, kòmsi kou yo ke nou bay, kòman mwen pase pou m kapab jwenn siksè ke m jwenn nan. Pou m reponn ou, yon bagay definitif, se ke kou an se youn, mete l an pratik se de. E pou mete l an pratik, fò w kapab rete an fokis. E kòm anpil moun, n ap viv nan Lèzetazini, anpil moun konnen moun sa m pral site non l lan, yon gran icon ke yo rele LL Cool J, ki konn toujou di ke pou avanse, you have to starve your distraction in order to feed on your focus. So, mwen menm lè m tande sa, m pran l mete l an pratik paske m konnen se ti nèg lakay mwen ye, m vin la, m vin pran, m pa vin bay. Donk, mwen konsilte les grandes équipes de Ti Kawòl, pami lesquelles nou gen Laura, m ka site, epi nou gen Sandro, bon bagay tou, e dòt lòt mesye ki anfòm, des techniciens ki konn sa y ap fè a, ase konpetan. Kounye a la, sa mesye sa yo fè, yo chita ansanm avèk mwen, yo montre m sa pou m fè. Now, pandan y ap montre m sa pou m fè, mwen menm m ap anrejistre sa y ap di m yo. Kounye a pou m kapab, lè m pou kont mwen, pou m mete an pratik. Ok? Ok. E Ti Kawòl, fòk, paske n ap pale pou yon gran piblik. E aktyèlman la, Ti Kawòl se kisa l ye? Se yon lekòl li ye ki ba w twa bagay. Li ba w edikasyon pou sou dropshipping, li ba ou enfòmasyon pou dropshipping, kote ou ka pase pou jwenn li, pou fè kòb, e ki kote pou jwenn de pwodui e ki trè aksesib pou kapab fè kòb ou an, e kòman tou pou fè ad. Apre sa, twazyèm bagay la ke yo montre w, Ti Kawòl ba w yon fòmasyon pou tèt pa w, paske demen maten, ou gen dwa di, bon, m ka pran sa m te aprann nan, m ap, you know, e kilpabilite l pou m ede yon lòt moun ki nan bezwen, ou dimwens reenvesti nan Ti Kawòl ankò a moun ki gen bezwen. Donk se sa m te fè mwen menm, m met an pratik, m di Bondye anpil mèsi, m di gwoup Ti Kawòl la mèsi ankò yon fwa. E mwen jwenn siksè sa nan peu de tan, men pa kont, mwen pa kòmsi rete ap kòmsi pran pòz son gwo sesi sela nan bagay la, men paske m konnen jiska prezan n ap aprann, nou tout se yon elèv. Bon bagay, bon bagay. So, nou tande mesye dam. So, se yon lekòl kote ke ou ka aprann. Se yon lekòl kote ke ou kapab aprann. E youn nan bagay ke ou di la, m panse se premye moun nou genyen ki nan pwogram nan e ki di sa. Kote ke ou di ke ou ka pran skills lan, and then ou reaplike l. Aplike l ankò. Sa vle di kisa? Sa vle di ke nou nan pwogram nan, mezanmi, nou montre nou kijan pou nou fè Facebook ad. Voilà. Mezanmi, Facebook ad son gwo bagay li ye, ok? Facebook ad sèlman son gwo bagay li ye. M share screen nan kounya la, m pa konn si l moute, m pa konn si l parèt. Ok, so, sa mezanmi, imajine yon moun ki antre nan yon pwogram, e jodi a, e se 22, n ap gade l la, gade l la. 22, ban m chanje l pou nou la, pou n ka wè si se pa Photoshop, se yon bagay live, ok? Ban m chanje l pou nou la. Ban m kòmanse l, e 21, m chanje l an 21, m mete l sou 31 mas, ok? Men, so sa, e, you know, nan sèl sèlman, li fè 1418 dola. Imajine w, ou antre nan pwogram pou 1997 dola. Ou antre nan pwogram, se yon biznis ou antre, se pa yon bagay ou achte. Anpil moun konn e pa ka konprann konsèp sa. Ou achte, ok, ou depanse, avèk ou envesti. Voilà. Envesti li diferan de si m achte yon laptop, mwen envesti nan tèt mwen. Paske laptop la pral itil mwen, swa pou m fè devwa lekòl mwen, swa pou mwen al travay. But, yon fason ou yon lòt, laptop sa ke m achte an, li kontribiye nan mete lajan nan pòch mwen. Ki diferan si m achte yon video game. Yon video game, m just retire stress sèlman. M just jwe sèlman. Ou konprann sa m di w la? Voilà. So now, lè w di konsa ke ou gen skills, ou konn fè Facebook ad. Youn nan bagay ke moun yo pa konprann, Facebook ad lan ou pa oblije mete li pou fè l pou dropshipping sèlman. Jodi an la, si w ouvri nenpòt biznis, ou konnen kijan pou fè Facebook ad pou biznis ou an. Si w gen yon restoran, ou konn kòman pou fè Facebook, konn kòman pou target moun nòmalman. So sa vle di ke yon moun ki antre nan yon pwogram pou 1997, and ki gon skills konsa, mwen menm m achte kou, e m achte kou Facebook ad sèlman. M pa gen okenn bagay m ta pral vann ki atache avè l non. Sa vle di ke mwen depanse kòb la, epi mwen aprann kou an, e si m vle al vann yon bagay, m vann li, but si m pa vle vann yon bagay tou, that's it, m rete, like, li rete konsa, ou konprann sa m di w la? So now, imajine nou, tankou bon m montre nou kounya la, se yon moun ki, store a potko egziste, de premye a 20, store a pa egziste, w ap wè 0, 0, 0, store a pa egziste. Imajine w la, m kwè montre le 12 ou 10, 0 a 12, oubyen 1 a 12, store a pa t egziste. Ok? So, le 12 li te gentan gon ti online, mwen pran le 11, 0. Exactly, wè. Online store session, 0. And then ou kòmanse apati de 12, and then pou rive le 31, and then boom. So, ki bagay, ki biznis ou moun kapab di ke, ah, you know what, mwen envesti sa nan mwens ke yon semèn, men kote m rive ladan. Menm si jodi a la ou di, you know what, m kanpe, m p ap fè dropshipping ankò, but ou gon bagay nan tèt ou ke m pa ka pran ankò. Sa a m pa ka pran ankò. Sa w konnen de Facebook ad avèk dropshipping nan, m pa ka pran sa ankò. M p ap ka pran l ankò paske l gentan nan tèt ou, tout kou gentan nan men w, tout bagay sa yo gentan nan men w. So, moun yo pa vrèman konprann enpòtans ki genyen. So, pou moun ki gen dout e k ap di ke, you know what, in dropshipping this, dropshipping that, dropshipping dead, but look at that. Sa a se yon moun ki fèk antre nan pwogram nan e ki deside devwe tan li and fè biznis li. E youn nan bagay ke m renmen avèk ou, se ke lè yon moun ap gade dèyè do, li wè w gen yon bèl ofis. Ou gen yon bèl desk dèyè w. Wi, mèsi bokou. So, sa vle di kisa? Sa vle di ke ou se yon moun ki travay. Sa vle di ou se yon moun ki chita epi ki travay. Gen moun ki panse ke antre nan pwogram nèg ti kawòl la pou 1997 nan, yo panse se yon bagay ke yo achte, epi si m pa konnen, swa y ap manje li oubyen yo mete l yon kote l fè pitit li grandi. No! Pwogram sa a se yon pwogram kote ke ou aprann. Se yon kou ke li ye, nou ba w yon kou, ok? But the good news is, nou bati store a pou ou. Nou fè store an pou ou. Nou fè store a pou ou, and then nou moutre ou kijan pou ou fè ad, kijan pou ou jere store an. So, yon moun k ap gade live la la, ki panse ke, hey, this time is not the right time, guess what? I got news for you. Tout, kounya la, tout moun se lakay yo chita, y ap order. Mwen menm, jodi an la, si m bezwen yon bagay, mwen pa pral nan ankenn store pou m achte l. Se sa. M ap chita lakay mwen, and then mwen order li online. Li senp, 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 kòm bonjou. M ap just order li. Se sa k fè, kounya la, lè ke ou di yon moun fè dropshipping, oubyen fè yon bagay online, m pa bezwen konnen, ti mèt se pa avèk nèg ti kawòl la, fè yon bagay online kanmenm. So, nou byen kontan ede w, Joseph, nou byen kontan ede w, paske si yè ou te gon mit de ou te ka fè yon goud online, but nan mwens ke 10 jou, oubyen nan mwens ke 2 semèn, ou fè plis ke $1400 and nan online. And mwen menm, lè m te fè premye grenn dola m online, se yon bagay ki te ekstraòdinè l te ye pou mwen. Paske m pa t janm panse si moun ke m pa konnen ka achte yon bagay nan men m. Moun m pa konnen. De menm pou mwen menm tou. De menm pou mwen menm. E ban m kontinye ajoute yon bagay sou sa w di an, se ke Go ahead. M sonje, pandan m te konn ap swiv nou live, kote ke atis, te gen yon lè, m kwè nou te gen yon atis envite tou, ki se atis Punch, mwen kwè. Punch, ok. Donk, kote atis, mesye atis te di ke si ou depanse 1900 e kèk dola nan tèt ou, ou panse ke se pèdi ou pèdi l. Men, ou pa pèdi l, sa k fè w pa pèdi l, paske kòb sa se envesti ou envesti l nan ou menm. So, imajine w ou pa t envesti l, ou pran 1900 e kèk dola sa, epi ou depanse l, w al shopping pou timoun yo, oubyen w al fè yon makèt kèlkonk. Donk, tout kòb sa pase. Donk, apre kòb sa pase, sa k pase? Kòb sa, li pa itilize, kòb sa se yon kòb ki ale, k p ap tounen. Exactement. Men, lè kounye a ou itilize lajan, sa vle di ke lajan an fè le tour e l retounen sou ou ankò avèk benefis. Se sa k ap pase m la, paske m wè sa atis te di an, m envesti nan tèt mwen 1900 e kèk dola. Kounye a la, m gentan, bon, m depase mwatye kòb ke m te depanse a. Sa vle di ke m kòmanse ap rantre l deja. Pa mwatye, oh mezanmi, pa mwatye non, ou depanse 1997 ou fè fòtin, e 500 rete wi frè m. Wi, se sa m di, m depase mwatye a. Li depase mwatye a deja. Exactement. Sa fè m wè vrèman verite a, la verite, e li pa ka kache, e paske anndan ou menm w ap jwenn li, se sèlman kwè nan nou menm. Si gon moun deyò a ki di petèt se pa vrè, se yon kou monte, se scam, se son des fraudsters e k ap eseye fè kòb sou entènèt la, mwen menm, mwen la pou m di nou non, se pa vrè. Mesye sa yo, mwen gade yo kòm yon misyonè pou kominote ayisyèn nan ki vini avèk tout sanfwa yo, avèk tout kwayans yo, nan nou menm dayè, pou yo ede nou avanse. Donk, m se yon temwen okilè, jan m sot di l deja, nou pa gen anyen n ap pèdi. E nou wè kòman tan an prale, nou pa konn kòman rès la ap ye. E trè to petèt tout bagay gen dwa se sou lentènèt ke l mache. Lè egal, si w mobilize sou entènèt la, w a imajine w jan ke l ka itil ou. Donk, ou menm k ap tande m, e bay tèt ou yon chans. E pa Ti Carl w ap bay chans lan, men tèt ou w ap bay yon chans. Bon bagay, m panse sa se yon mo dòd, sa se yon mo dò li ye lè w di bay tèt ou yon chans. Se ede nou ede moun. Nou ede nou ede moun, e m toujou di moun yo sa tou. Nou kòmanse ede Ayisyen e fè e vann kou dropshipping avril ane pase. So, m panse ke si yon moun gade e tout sa mwen menm avèk atis genyen deja, so m panse pa panse se store ki ba nou yo, se pa kou ki ba nou yo, se store ki ba nou yo. And li fè m mal le fè ke m wè moun yo ap panse e moun yo prale nan direksyon ke yo prale an. Ok? Live kote ke n ap di, hey, you know what, ou fè tèl kòb, ka gen 40 moun, e ka gen 50 moun, but moun ap k ap pale de coronavirus, l ap gen 8000 moun ladan. M garanti w sa. So, but guess what? Tout moun gen bil. M konnen yo gen bil. M konnen tout moun gen bil. Pa gen moun k ap vin ban m may ke yo pa gen bil la. Tout moun gen bil. Kounye a, se sa w deside fè avèk tèt ou. Se sa w deside fè avèk tan w. So, yon moun k ap gade nou la, ki pa konn sa k dropshipping, dropshipping li senp. Se yon modèl biznis ke w fè kote ke ou vann de pwodui ke ou pa wè e ni touche. Ok? So, kòman pwogram nan fèt? Nou bati store an pou ou, nou remèt ou store lan sou 14 jou. But kounya la, akoz pwoblèm e coronavirus lan, nou remèt li nan 7 jou. Mwen te jwenn pa w la nan 7 jou non. But kounya nou fè yon efò pou nou bay moun yo li nan 7 jou. Petèt ou pa jwenn pa w la nan 7 jou, but nou fè efò pou nou remèt moun yo store la nan 7 jou. Premye coaching ke nou ba ou an, nou fè l one on one avè w. Jan w wè nou ap gade m la, se konsa ke nou fè li, and then nou remèt ou store lan konsa. Nou montre w tout anndan store a, tout nou dekòtike l pou ou, nou montre w tout sa pou fè. And then apre sa, nou ba w aksè avèk yon kou kote ke ou jwenn kòman pou ou fè ad. Li fasil, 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 li tèlman fasil, men, li tèlman fasil, men sa, Junior Joseph li menm li gentan fè. Ok? Tèlman l fasil. So, si ke yon moun panse ke li difisil, m p ap kapab fè l, li this, li that, or m pa kwè n ap pale de hey, nèg se Karola scam ankò, paske nou mennen twòp moun la ki pwouve sa nou fè deja, e nou mache chak jou, m panse ke nou bay lavi, nou moutre tout moun, moutre kay, pitit mwen, bla, bla, bla. So, m panse li lè li tan pou ke nou fè tèt nou yon sèvis, ok? E bay tèt nou chans sa. Bay tèt nou chans sa, aprann yon bagay online, fè yon bagay online. Li pa bezwen dropshipping, li pa bezwen avèk nou. Menm si l t ap dropshipping, ok, li pa bezwen avèk nou. But men reyalite an, men l devan nou la, e nou gen yon zanmi ki e de, ban m chanje dat la, paske se 12 e li mete la, but nan sèlman 22 a 31 mas, men konbyen kòb li fè nan biznis pa l, avèk biznis pa l la. So, mwen di w mèsi anpil, e Joseph, lefèt ke w te vin la, and vin pataje eksperyans ou, e pataje sa w fè a la, e mwen di w ankò mèsi paske ou di moun yo rann tèt yo yon sèvis, se pa ti Carole ki ap rann sèvis lan. E ki dènye mo pou aswè a? Dènye mo m pou aswè a, se ke m ta vle di tout moun k ap tande m, tout moun k ap swiv emisyon sa la aswè a la, se ke pran yon konsyans de tèt nou. Gad pòch nou, gad kont an bank nou, pou n wè èske li legal. Paske mwen kwè ke ou p ap jwenn yon bon satisfaksyon ladan l. E si jounen jodi a la, mwen menm, vizaj mwen, m aksepte l parèt sur le plan public, pou tout moun wè l, se paske gon verite ladan l. Verite pa ka kache, verite sou tanbou, bay piti pa chich. Men anpil, chay pa lou, nèg ti Kawòl yo, se verite sou tanbou yo ye. Dènye pawòl m vle di, dènye pawòl m vle di pou tout bon, se ke mwen vle tout moun, sitou nan kominote ayisyèn nan, pa bay tèt nou manti. N ap di nou pa gen kòb, men Bondye ba nou nèg ti Kawòl la kòm opòtinite pou ede nou met lajan nan pòch nou. Mèsi e dèske ou te envite m sou plato w lan. E se te yon reyèl plezi pou mwen pou m te la avèk ou. Mèsi ankò, mèsi ankò. E pou moun ki ta vle antre nan pwogram nou an, pou moun ki ta vle, pandan ou chita lakay ou la kounye a la ou p ap fè anyen, travay ou bloke, e ou ka rele nan 631 621 54 91, e oubyen ou kapab ale sou www.doitformeartist.com. So, men nimewo ap pase anba ekran an la kounye a la, nou kapab rapidman rele, pran telefòn nou rele, oubyen al swiv fòmasyon sou doitformeartist.com. Non pa m se Roby Celestin Junior, mèsi ankò paske ou te vini la avèk nou, e nou di tout moun mèsi, e n ap wè nou demen si Dye ve pou yon lòt live. Lave men nou, ede n pataje live la. Mèsi ankò. Lave men nou, se sa. Anfòm.